Zanmi entènot nou yo, jodi a nou prezan nan vil Kap Ayisyen avèk komisè gouvènman an. Nou konnen ke vil Kap Ayisyen gen yon gwo rate gaz la, komisè gouvènman an e kòmanse pase nan stasyon sèvis. Donk sa nou rele ponp gaz yo, pou yo kapab verifye si efektivman se gaz ki pa genyen oubyen se sere y ap sere gaz la pou yo kapab fè mache nwa avè l. Ann swiv kijan sa ye. Si gon pwoblèm nan vil la, dife bon yo di pou yo rele pou yo ka tcheke, pou yo tcheke pou yo. Nou ye wi, pa fè kò nou. E si pa gen atè a? E si pa gen atè a? Non, pa fè sa non, pa fè sa. Mwen se, bon, mwen se komisè gouvènman pou m diske la. Pwochèn fwa ki moun yo pase la, li pa posib. Ka gon pwoblèm nan vil la, se yon ponp pou yo tcheke nan rezèv pou yo vin mete vil la deyò. Tout sa, wi? Dakò. Bonjou tout popilasyon k ap koute nou an, tout moun k ap gade nou. Efektivman, nou te gen anpil doleyans nan afè gaz la. Nou wè ki te retounen nan yon pwoblèm nan jiridiksyon an. Donk nou menm nou deside ansanm avèk direktè komès la, ansanm avèk lapolis, ansanm avèk jij de pè, t al fè verifikasyon nan estasyon yo, nan ponp yo, pou nou konprann kisa sitiyasyon yo ye, kisa rarte atifisyèl sa ye, kisa modifikasyon de pri an ye, e ki reyalite ki genyen. Efektivman nou pase nan plizyè estasyon, nou verifye avèk pwopriyetè yo ke disponibilite ki genyen, karbiran ki gen nan tank yo. Nou wè gen anpil ki pa gen gaz nan moman an la, anpil di gaz yo ap vini. Paske genlè gen yon pwoblèm ki poze di kote de Gran Jil, kòm Gran Jil. Men nou menm nou fè sa n gen sa n dwe e pou nou te fè, al verifye, al gade, al founi je gade, al wè kisa bagay la ye pou nou mete gaz disponib pou popilasyon an nan fen mwa. Verifikasyon sa ap toujou kontinye paske nou pral rive nan desanm, peryòd sa si chofe. Nou pa ka kanpe paske gaz la se yon pwodui transvèsal, lè pa genyen l gen anpil pwoblèm ki poze nan jiridiksyon an, donk nou menm toujou ap founi je gade pou nou verifye disponibilite gaz nan estasyon yo. CG, nou pa konnen aprè ou fin soti nan verifikasyon yo, èske tank gaz yo ap rete louvri toujou oubyen èske y ap kontinye vann gaz? Tan ke gaz la disponib, se tan ke nou fè pwopriyetè gaz yo obligasyon pou yo vann li nòmalman pou ke li rete disponib an sikilasyon pou popilasyon an. Ou gon mesaj w ap voye pou responsab ponp gaz yo? Donk, n ap di yo ke depi yo fè apwovizyònman gaz, depi yo apwovizyone, se mete gaz la disponib pou popilasyon an, pou yo ka jwenn li, pou l sèvi, paske yn fwa ke pa gen gaz, yn fwa ke gen yon rarte, e yn fwa ke rarte a se yon rarte atifisyèl, se yon rarte kreye, li vin kreye de pwoblèm nan kominote a, e nou menm nou la pou nou jere pwoblèm sa yo. E moun k ap vann gaz atè yo, nou kontrekare yo? N ap kontrekare yo? Bon, yo menm, nou pa dakò yo menm ditou. Paske gaz la tèlman danjere kòm pwodui, li gen yon kondisyon ki pou vann, yon kondisyon ki nòmal, ki estanda pou l vann, se nan estasyon pou l vann, pou ke li pa koze pwoblèm a popilasyon an. Direktè, w ap ajoute yon mo? Bon, mwen menm, pa la suite de komisè a, plis. Paske lalwa di 20 desanm 1946 klè sou sa, se pa nou menm k ap pran desizyon kòte yo vann. Men se selon lalwa. Lalwa di men ki kondisyon pou gaz vann, nou menm n ap fè aplike lalwa pou ke nòmalman nou sèvi kominote nou kòmsadwa. Gen de manm nan popilasyon an ki ta fè kwè ke gen de gaz ki ap vann la se pou la premyè fwa yo wè fòm gaz sa yo. Gon verifikasyon ki fèt sou mache a pou fòm gaz sa yo k ap antre a. Nòmalman si gen yon gaz konsa nou menm nou pa konnen. Men nou menm kòm otorite, kote nou pase nan pou nou fè enspeksyon yo, gaz nou wè yo se de gaz nou abitye avèk yo. E nou menm nou fè, nou bay, e nou klè sou sa, yon fwa ke ponp lan gen gaz, fò l vann li, e si l pa vann li, n ap mande l pou kisa, e si sa l di nou an li klè, epi n ap fè obligasyon lalwa nou. Men direktè, konsènan pri yo, pri leta fikse a, se li menm ponp yo vann oubyen yo vann li yon lòt moun? Non, lalwa klè sou sa wi. Lalwa di w men konbyen, men kòman, men ki pri gaz li yo vann wi. Lè n rive nan ponp yo, a konbyen nou wè yo t ap vann li? Nòmalman nou menm depi nou rive, nou pa konnen dèyè nou kòman yo vann li. Men depi nou rive, yo vann li nan pri lalwa mande a. Se tou nòmal, nou pa gen dwa nou menm pou n al di yon lòt bagay. N ap swiv yo. Yn fwa ke nou ta kenbe yo lame dan le sak, petèt n ap aji selon lalwa. Si aprè operasyon an direktè nou ta konstate ke yo tounen nan menm demach la, ki vrè reyaksyon nou? Bon, nòmalman n ap aji jan lalwa di a, jan m sot di nou an. Se pa nou menm k ap reyaji, se lalwa k ap di nou men kòman pou nou reyaji. Mèsi. Mèsi anpil. Ok, konsa, kapital sa, kapital.